Bonsoir team Géraldine Mathurin. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon bèl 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 videyo pou nou. Videyo jodi a, avan mwen antre ladann m ap di mèsi ak chak grenn abòne e mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. Jodi a se te fèt mari m, nou te deside fè yon ti sòti pou nou te al achte yon ti wonm pou nou chèche san nou, paske nou konnen tout moun anndan kay, pa gen okenn aktyalite, sèlman makèt ki ouvri de 7 è a 3 zè, aprè sa pyès bagay pa an fonksyon isit lan nan Repiblik Dominikèn, depi yo ta jwenn ou nan lari, y ap mete w nan prizon. Ebyen nou te fè yon ti sòti jis pou nou te al achte kèk ti bagay ki apatyen avè nou pou nou te kapab selebre ansanm. Konsèy m te vle fè pase, eskize, paske lè m ap byen gade kòman karantèn sa annik vini, pèsòn pa t konnen, pèsòn pa t prepare pou sa. E sesi gen anpil moun pou kòmansman ane a ki te kòmanse ap travay gras a Dye e ki te kòmanse ap rantre anpil kòb, men yo jis pa t janm travay sere. Pandansetan yo te toujou panse chak jou se dimanch. Sa pi mal ke yon ka lanmò sa, paske si w gen yon moun mouri, ou ka mete l nan mòg, ou tann tankou pou prepare pou antere l. Si w gen yon moun malad tou, byen petèt ou gen dwa di m ap kouri al prete, oswa ou gen dwa kite moun nan nan lopital kèlkonk, ou ka gen, kòman m te kapab di sa, ou kapab gen asirans pou kouvri tout bagay pou ou. Men jan bagay sa pase an, pèsonn pa t prepare pou li. Ou gen pou jwenn gen moun ki te gentan ap regle de bidjè pou nan kòmansman ane a ki pa t janm, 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 janm panse a yon bagay konsa. E sesi, aktyèlman la se moun ki te ap travay sere, se yo menm ki ap rejwi, gen anpil moun ki t ap gaspiye kounye a yo ap manje zong yo. Se sa k fè li vrèman, vrèman enpòtan lè yon moun ap travay pou sere. Li vrèman enpòtan pou sere paske ou pa janm konnen ki lè ki ka gen yon ka enprevi. Se rezon sa ki fè mwen wè li vrèman, vrèman enpòtan pou sere. Ebyen mes amours, se te tout pou videyo a. Enjoy ti videyo a, m di m pa ka pa lage pou nou, pou nou kapab enjoy. Ou menm ki potko abòne, pa bliye fè sa, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè e bye bye mes amours.